Avantaj ki gen lè w fin konnen pawòl Bondye, kounye a pawòl la vin pa yon repetisyon pou ou ankò. Ou vin konnen pawòl la e w konn ki lè pou itilize l. Gen anpil vèsè nan Bib lan ou dwe familyarize avèk yo. Vèsè sa yo se de vèsè ke w dwe pwononse sou lavi w. Lè w pral sòti, gen anpil vye nouvèl, gen anpil bagay k ap pase nan lari an. Ou konnen sa Sòm 121 vèsè 7 di, Letènèl te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Lè w fin priye, ou pral pran lari an. Ou repete yon pawòl konsa sou lavi w ak sou lavi fanmi w, kisa w gen pou pè ankò? Kounye a w pral fè pawòl la pèsonèl. L'Éternel me gardera de tout mal. Il gardera mon âme. L'Éternel gardera mon départ et mon arrivée dès maintenant et à jamais. Epi w di Bondye mèsi, ou kouvri lavi w avèk san Jezi, epi ou nan lari a. Si Bondye pou ou, kiyès ki ka kont ou?